Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Hey, pa enkyete w cheri. Bon, se mwen k jete l. Ditou pa cheri. Paske depi avan menm ke w frape m, telefòn nan te gentan tonbe paske m etone lè m kwaze yon si bèl anj tankou w. Dakò, se pa grav. Ben wi. Eskize. Ben, sorry si m kenbe w. Malgre teleskopaj nou, men m pa kwè sa ba w pwoblèm pou w ta di m kòman w rele. Si sa p ap deranje w paske jou sa ap rete grave nan memwa m. Mande yon moun non l pa vle di pou kenbe l nan senti pou sa w konn sa. Dezole. Franchman m mande w padon paske m pa konn si se ou k atire m fè sa, men m fè l san m pa rann kont. Mwen k atire w? Waw, se pa lapèn cheri. Ton nom c'est? Deborah. Mwen se Mike Deborah. E se yon plezi. Anchante Debo. Dakò. Dakò chouchou. Men, èske sa ba w pwoblèm si toutfwa ke m ta gen kowòdone w? M panse nou te ka pale plis jis paske jodi an m beni jou sa. Paske avan menm ke w frape m telefòn nan tonbe, m panse se Dye menm ki kreye jou sa espesyal pou mwen te ka kwaze ansanm avè w. Dezole, li pap posib, dakò? Ben, Debo. Eskize. Waw. Deborah. Ok. Ou te lekòl la pandan jounen an, ou pa fè dezòd, se ti gason pa koz avè w. M pase yon bèl jounen, wi, m kapab di sa. Sitou, mwen nan menm lekòl avèk Deborah, depi lontan nou zanmi. M vrèman kontan. Men, ou gon bagay ou pase sou li, m di w se ti gason pa koz avè w. Ou fè m ri. Non, mwen pa t fè sa. Kanmenm, m konnen w t ap toujou di m non. Sof sa k genyen, se paske m konnen pa gen moun ki ka pran madanm mwen nan men m, paske. Atann. Mesye, madanm mwen nan mesye. A di si w pa bwè ladann avan m pa byen. Antouka, m tèlman kontan lè w di m ke w ap vini la. Mwen m pa t ap fè anyen lakay la, kanmenm m t ap pase lakay ou kanmenm. Antouka, se bon. M te deja fin prepare. Santi m twò lwen w, baby. Cheve a bèl wi. Mèsi cheri. Nan moman sa ou pa menm vle penyen m. Epi tèt mwen tankou m bay moun fou. Se pa fòt ou bebe. Kote depi lekòl la ouvè la, m gen ase de tan, ou konprann? Men kanmenm, m ap penyen. Toujou konsa, toujou konsa. Baby. Antouka. Anfèt, m panse fòk nou ta pale enpe de pwojè ke nou te deja gen, cheri. Tout sa nou t ap debat yè swa nan telefòn yo, o nivo de sijè nou te rive a. Ou jis rete w al dòmi ankò, ou pa menm di m anyen. Dòmi an te vrèman wow! Bon, ou te di m se aprè katran inivèsite a n ap ka fè sa. M pa swete sa mwen. Ou vle fè sa pi bonè? Men bebe m te di w depi w fin lekòl, depi w wè w tèmine avèk Etid klasik lan. Inivèsite a, but n ap tou fè maryaj la e aprè pou chèche travay. M pa ka tann ankò. Seryezman, ou renmen m vre? Bèl sa m gen avè w la. Ou pa sou blòf. Ou toujou ap chèche mete yon seri de. Non, pafwa fason ke w pale, sensèman, m anvi kwè. Epi, men dèfwa tou, ou konnen deyò a mesye yo vrèman, vrèman bay pwoblèm. Babe, m pa anvi kòmsi pou n ap chita pale de sijè sa yo la tou. Mwen panse n ap ka al nan kay la kanmenm, nou pale. Se tou senp. Mwen renmen lakay ou a wi sensèman men ou konnen m sot lekòl antouka m pa vle fè sa jodi a. Son pwoblèm si w al lakay mwen, se premye fwa? Non cheri li pa pwoblèm non baby men but m sot lekòl ah m wè l pap bèl. Ah baby men ou konnen. Ou konnen depi w bezwen m map vini men si m di w se pa jodi a se pa jodi a. Depi yè swa w te deja mete m sou pik mwen sou sa m tap pale w. Fè m anvi w deja. Ou konnen w anvi m e sensèman mwen menm tou m anvi w men. Aprè lekòl la, humm, humm, humm. Sa vle di, sa w vle di m pa la Petèt demen si Dieu veut. Please, baby. Kenbe pa. Tu acceptes? Non, bon, ou deja pou mwen. T'es un ange. Mèsi, chérie. Sa w ap fè, n ap deplase, m pral mete w nan wout aprè pou m ka rantre. Ok, baby, c'est comme tu veux. Wi, wi, m t ap kontan. Anfèt, m te vle di w mèsi pou konpreyansyon w paske ou pa pèsiste. E se sa m renmen lakay ou. Men babe, ou konnen m toujou konprann ou. E m ta renmen w toujou rete konsa baby, ok? Jan w ti rad sa bèl. Kwè baby m pa bèl avè l. I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Alo. Yeah, kòman w ye Christine? Yeah, pa rapò a travay la, so, m pa ka rele w, men jodi a la m gon ti tan m lakay mwen la, so m rele w menm. Ban m di w yon bagay, kòman w lage ansanm avèk timoun yo la menm? M konnen edikasyon timoun se manman ak papa k fè yo, ou konprann? Ou fè yon pakèt tan Sendomeng, nou pa janm pale, se yon lè konsa n pale, donk timoun yo ap grandi menn. Bon, Marc li menm chak jou l nan telefòn, leswa m pa ka kontwole l, donk mwen menm m pa gen tan. Se sa k fè m rele w la. Bon, fò w fon kout pye Ayiti. Ou pa ka rete Sendomeng fè tout tan sa, pandan se tan gen timoun pou leve. Yes, w ap chache pou di m yo la m pa renmen l. Ok, m ta renmen w di m kilè oubyen ki jou w ap vini Ayiti paske mwen menm m kòmanse pa gen tan, m al travay chak jou Bondye mete m. M di w sa, m manke voye je sou pitit fi m nan, fò w vini pou w ede m jere sa. M pa ka lage tout chay yo sou Mak men. Aprè yon semèn? M swete sa. Pa fè m rele w ankò pou m ap pale menm bagay sa yo ansanm avè w. Michel! El Michele! Atis la? Sa gen la zanmi m? A pa nou baz mwen. Sa fè lontan. Ah monchè, ou konnen m. Sa fè kèk jou wi. Kèk jou frè m. Sa k di w m t ap la? Depi lekòl. Bon, mwen vin jwenn la. E mwen pa lòt bagay non mwen. Sa k gen menm? Oh! Bagay yo anpil wi. Ou toujou sou banm koze ou menm. Sa k pase menn? Sa k pase? Ah! Monchè pou byen di w nou poze. Gen bagay. Nou pral pale. Sa k pase? Men sa fè kèk jou nou pa wè. Nou pa ka rantre nan koze yo konsa. Kòman fanmi yo ye? Kòman lòt moun yo ye? Sa fè kèk jou nou pa wè. Pou m byen di w tout bagay oke. Ou konnen Mòde ak pa la sèlman, aprè tout bagay oke, nèg ap bouje piti piti, menn, e fanmi pa w? Bon, tout bagay anfòm. Bon, jodi a se yon gran jou paske nou rankontre, sa fè kèk jou nou pa wè ankò. Mwen nèg ap fè gwo nèg papa. Bon, pa tèlman non. Nèg genlè gen bagay nan men yo. Bon, mwen m pa ka tann pou m ba w koze a. Lage nan men. Sa k pase? Kòman w ap jere medam yo? M konnen bagay fanm ou toujou ap pale w menn. Sa w konnen k pase? Yeah. Gen avèk yon demwazèl ki rele Annie la. Ou vini ou jwenn chèz la lib. Annie? Wi, yon demwazèl. Ok, ok, ok. E nou vin gen yon ti pwoblèm. Gen de medam ki rantre la, ou konn nèg renmen ti jòf yo. Ou p ap chanje depi lontan. Ah, monchè. Yeah. De medam yo rantre la, epi pandan y ap vini m pèdi nan yo. Oh my God. Epi mwen gen kontwòl, m pa wè si l ap gade m, l ap met kontwòl sou mwen. Epi m pèdi nan medam yo, epi lè l frape m, li di, Michel, sa k pase w la? M di, a cheri, anyen, m jis ap panse avè w, menm lè w wè zye m pa sou w. Epi demwazèl la, li nève, li fache, li di bon, se medam yo, m pa ba l enpòtans, bagay sa yo. M di cheri, ou gen tout enpòtans ou devan zye m. M jis t ap gade yon moun, m kapab gade yon moun. Woy, li tèlman fache, li vire l ale. Men monchè, ban m di w, san m pa koupe pawòl ou. Ou konnen malgre se zanmi m ou ye, m p ap ba w rezon. Men poukisa baz? Non, ou pa ka vin a mennaj ou, ou chita, epi pou je w fikse sou lòt moun k ap antre, menn. Bon, jan granmoun yo toujou di l zye pa gen baryè medam yo te anfòm. M pa konn si w kwaze avè yo pandan w prale la. Men se gason yo ye menn ou entèlijan. Medam yo antre w ap gade yon fason pou mennaj ou pa sou kou menn. M pa t panse sa ditou baz. E kounye a sa k gen ou pèdi. Ou gen nimewo medam yo? M poko gen non. Sa vle di ou pèdi ni madanm ou, ou pèdi ni lòt medam yo, sa vle di ou pèdi ni sak, ni krab. M poko pèdi. Dakò, ok. Freo, poze w la. Woy, sa k pase m wè w pouse yon manje sale atè. Aprè ou dòmi te nan je m pa t santi m te ka leve men kanmenm. M leve fè l pou m pa manje l. Li bon, li bwè plis dlo. Pwochèn fwa m pa fè l sale dakò? M espere sa. An pasan, sa k pase m rantre alè sa toujou? Yè. Ou pa konn abitye antre alè sa. Mwen te pase nan bar la ansanm avèk Francisca, nou t al fè yon ti detant nou. A Francisca ou te ye? Wi Marc. Antouka, men pou di w, depi se Francesca ou konnen pa gen moun k ap gen pwoblèm isi a. M espere sa w di a se sa. Freo ou pa fè m konfyans? Yes m fè w konfyans men ou pa abitye antre a lè sa yo. Men freo m pa di w sa k te pase. E kòman lekòl la te ye menm? Tout bagay te ok sof ke se te yon jounen vrèman fatigan. M konnen, ou fèk antre, se tou nòmal w ap toujou fatige. Men ou konprann kou yo, sa va? Men freo, kòmansman yo toujou fasil. Bon, m poko konnen pou pi devan. Non, m espere ke ou se yon moun ki entèlijan deja. Menm jan avè w. M panse ke tout bagay yo, w ap konprann yo byen rapid. Men, ou gentan gen zanmi lekòl la? Yon sèl zanmi m gen wi freo. Kiyès li ye? Francesca. Francesca e lekòl la li ye? Wi. Ou fin rive wi. Depi ou menm ak Francesca kwaze la, nou kraze lekòl sa plat wi. Konnen ni mwen ni Francesca se de bonm nou ye. Nou konn, m konn sa. Men antouka, bat nan bonm sa pou se pa papa m ki ekspoze w. Ok. M pa kwè papi m ap rive fè sa dakò. Ou pa kwè l ap rive fè l? Bon, ou konnen se yon nèg ki frajil li ye. M pa kwè mwen k ap eksplike w papa w. Men fò m ap fè pridans. Fè pridans. Aye yè antèman w manke chante. Ou konn nèg sa l te ka rale manchèt li, li koupe yon zòrèy ou oubyen l koupe kou w. Frero, pandan w ap di sa, an jwèt mwen konsa, ou konnen si w pa t gentan kouvri yè pou mwen, tèlman m t ap chante tout bon vre wi. Ou konnen m toujou la pou ou, men sè ke m fò jere sa, men nou pa ka rantre ta. Se lè papa m mande m pou a, m di l ou kouche nan chanm ou. Ou fatige, dòmi w ap dòmi. Sa bon. Li poko, kounya li poko avè w, li pa ko di w anyen? Non, m poko wè l non. Li pa pral di w anyen, paske m te gentan pale avè l. Depi m pale avè l la, li konnen m p ap ba l manti. Dakò. Men m p ap ka kontinye ap bay manti sa yo pou li. Se wòl yon gran frè pou l toujou kouvri pou yon ti sè. Kouvri pou yon ti sè. Yes. Alèz. Fò w chanje papa, paske mwen menm la m chanje jan w wè m nan la. Yo. Men patnè k te vin kot medam yo wi. Misye? Wi, sa w panse si m ta ba misye baz? Bon, ou konnen m pa renmen tèlman pale a nèg, men jere sa. Ah, monchè, sa pa anyen. M ka jis rive kot nèg la. Non, mwen, jere sa. M ap tann ou la, ou mèt pale a misye. Se ka ban kontwòl yo pi byen, wi. Pale a misye. M kanpe la, pale a misye. M wè misye sanble blòdè, ou ka rive sou li, m ap tann ou la. Ban m bay misye baz. Ya, pa gen danje. Yo, Zo! Sa gen la, frè? Poze, men, sa k pase? Mèt fon ti chita, bro. Oh. Sa k cho, man? Poze sou li, frè. Nèg mwen la, Mike, ansanm avè l ap eksplike m sa ki pase l la. Sa ban m bò baz, m pa konn kòman m ap eseye konprann bagay. Bro, pa gen pwoblèm non menn. Yo, non pa m se Christopher, man. Yes. M panse de moun ou te avè m yo la, se yon sèl la k pou mwen. Menm lòt la e zanmi mennaj mwen li ye, m pa konn anyen de li. E si se nèg la k bezwen tounen m, m panse ou ka fè misye rive kote m pou m pale ansanm avè l. Bon, m te jis di Mike ann deplase ansanm avè m. Bon, l te di m mèt rive kote w. Bro, ou mèt fè misye vin kote m. Bon, pa gen pwoblèm non, men bon m ba misye baz. Mwen konn nan ki ou te ye nan lavi a. M pa di w kote m te ye? Bat pou pa m ka pa gentan touye w, m touye w tou wi. Oh. Ok. Pandan m ap kouri pou ou a, genlè w panse m pral kit dakò fè nenpòt tenten. Ou pap gen Ou pa fè nenpòt tenten ou fè la, e mwen y ap vin kote, ou konn sa? M konn sa. Pase mwen k pase plis tan avè w la. Yo pral di mwen kite w al fè yon bagay. Antouka, pa gen danje. Menm si w pap gen kè pou tiye ti sè w, pa vre? Non, m pap gen kè, m ap achte yon lòt kè pou m vin di w. Kè a wotè. Mike, Mike, Mike. Big, Big oh! Yes. Sa k tonbe? M gentan jere misye. Tout bagay. Avè misye, m di misye kòman l ka jere sa mwen. Misye di m mèt rive kote w. Kè. M ba misye baz. Rive sou misye menm? Mèt rive sou misye, m ap tann ou. Bon, kòm ou di m rive, pa gen pwoblèm. Frè m, sa k gen la zanmi m? Poze baz mwen. Nèg poze? Poze zanmi. Yo, ou se Mike man, ou ka tande non sa a? Mike. Mike, Mike, Mike. Ou pa branche dò. Sa ka rive men, paske m pa vrèman swiv atis ayisyen yo men. Non pa m se Christopher. Oh, anchante Christopher. Pa gen danje bro. Ben, m panse m rive kote w la. Tout bagay ka jere antre nou paske m pale a frè m nan, e an palan de Mitchell, misye di m li pale avè w, ou te gen de bèl nana k chita avè w, bon mwen m pa t la, se misye k ap esplike m. Men m kwaze avèk youn pandan m ap antre la, m p ap ba w manti, manzè enpresyone m menn, manzè frape ansanm avè m, yo, m santi yon gwo chalè k moute sou mwen, menm tan m santi m ta posede manzè. Bon, bro, ban m di w byen menn. M te gen de moun la avè m vre. Se mennaj mwen avèk yon zanmi mennaj mwen. Pa di men mennaj ou a k enpresyone. Bon, sa pa t ap etone m paske kanmenm se yon bèl timoun menn. Ok. Manzèl ki te frape ansanm avè m nan, li yon ti jan sexy. E anplis li wouj. Li te ban m non l, li rele Deborah. Fade away.